Ket mesi, shit. Kat ki chanm liye m kache ne mesi. A ki sa ma panse mesi? Ket mesi, madame mwen pa trompe mwen panse a pil bay sa yo mesi. Waw, ma oblige ale kon sa parce que pour me tourner la kala la mission pile route la pi mwen la, pour me tourner la kala encore mesi. Waw, mwen ale kon sa parce que mba ko ma kontre la police la ya. Non mba kontre la police la ya. Ket mari. Mba gen non. Mliye pa nan la kala kou nan mba tout ba cheke de li. An wè polisyon ba? Ki sa? Shit, ki sa nta fè la misi? Wow. Kou na pou mtoune jis la kala. Shit, ban kou ya get ba. Wow. Shit. Kou de polis sa wè la pou dje. Mese yo dja mou mese. Wow. Nda kache na kaisa. Başı neyse,